Alo? Allô? Allô? Ouais, ouais. Oui. Ils m'ont envoyé la liste. Et la liste était, il y avait un flou, parce que le dernier point de la liste c'était le corps diplomatique. Lè m pale avèk yo, m di yo, men kò diplomatik la, se Allô? Wi. Allô? Lè m di yo ke kò diplomatik la, se yon bagay Il avait un flou? Il y avait un flou dans la liste. C'est plusieurs moun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 numéroté. Mais le dernier numéro, c'était le grand corps diplomatique. Kounye a mwen rele yo, mwen di yo, bon, écoute, quand vous me dites le grand corps diplomatique, sa vle di ke nenpòt ki moun ki gen yon machin kò diplomatik, se ba l pase. Donk, sa di ke pou mwen la, li manke defini, paske sekirite a sipoze gen yon lòd trè klè, konsi e presi. Kounye a, li di m konsa ke, bon, ok, l ap rele m. E sa sèlman ke, bien sûr, bon, la, c'était verbalement, mwen, pa kont, mwen gen l anrejistre. Ok, men vèbalman, li di m ke se anbasad du Mexique, bon, du mwens, anbasadè du Mexique, bon, des États-Unis pour sûr, Mexique, avèk yon de ou twa lòt, ke mwen genyen an bann sonò, paske mwen anrejistre konvèsasyon m yo ak mesye sa yo. Ok, epi bon, j'ai la liste, finalement. Donc, ils me disent que l'installation, c'est pour demain 10 heures du matin. Demain? Demain 10 heures du matin. E mwen fè eksprè m poze yo kesyon, mwen di, bon, écoutez, vous me dites demain 10 heures du matin, men mwen oblije poze n kesyon, hein, donc maintenant, et le président Jovenel Moïse dans tout ça, kòmsi, hey, sa pa lan ye. Yo di m non, e ke yo pral ban m demen maten, y ap ban m yon manda, ok, kòmsi toujou pou m ta arete w. Wi, se manda a pou tann, hein? Exactement, de là maintenant pou mwen mennen w lan peti bwa, ok, nan vila ke w genyen an. E mesye Whitman nan, ok, ap rantre lundi maten, et c'est lui qui partira avec vous. Ok, très bien. D'accord. Très bien, sa di manda, la liste, dis-moi les noms. Ok, je vous dicte les noms immédiatement. Ok, m pral li tout non yo pou ou. Donnez-moi quelques secondes, donnez-moi quelques secondes, Excellence. Et ok, voilà. Et en tout, c'est pratiquement 25 personnes plus anbasadè ke m di w yo. Men m pral fè w tande bann sonò lan tou. Le premier nom, c'est Hugues Yvikel de Brésil, da Brésil. Numéro 1. Docteur Marie-Antoinette Gauthier. Monsieur Mario Beauvoir. Numéro 4, c'est Édouard Amboise. Numéro 5, juge. Vous dites? Attends, attends une seconde. Ok. Te mal, wè. Te mal tann pou, laisse-moi chercher de quoi écrire. Une seconde. Ou di m se Yvikel? Yvikel D, deux points, da Brésil. C'est lui le président? On a mis seulement pour, on a des listes pour l'installation. Donc, on n'a pas dit qu'est-ce qu'il sera, qu'est-ce qu'il est, et cetera. Mais il fait partie de la liste. Ensuite, c'est, vous dites? Yvikel da Brésil. Ensuite. Ok. Ensuite, docteur Marie-Antoinette Gauthier. Mais d'après ce que j'ai ouï dire, c'est la sœur de J.G. Gauthier. Ok, se sè J.G. Gauthier. Docteur Marie-Antoinette Gauthier. Allô? Allô? Oui. Oui, donc maintenant, numéro 3, c'est monsieur Mario Beauvoir. Numéro 4, Édouard Amboise. Édouard Amboise. Numéro 5, juge de cassation, monsieur James Jean. Juge cassation, James Jean. Oui. Maître James Jean. M pa konn James Jean non, kasasyon. M pa konnen l tou. Men pa kont, yo genlè fè yon fot paske yo mete l nimewo 6, juge de paix, Maître James Jean. Donk yo mete l de fwa. Youn kòm juge de cassation, lòt la kòm juge de paix. Donk kopye l avèk tout erè a, just in case. Ok. Ok, donk. Ok. Apre sa, ou gen? Ok, donk nimewo 5, se te juge de cassation, monsieur Maître James Jean. Nimewo 6, juge de paix, Maître James Jean. Nimewo 7, se Rousseau Frantz. Tann mwen. James Jean, juge de paix. Wi. Mentnan, nimewo 7, Rousseau Frantz. 7, se Rousseau Frantz. Nimewo 8, Maître Patricia Dabadie. Maître Patricia Dabadie. Nimewo 8, Patricia Dabadie. Wi, Maître Patricia Dabadie. Nimewo 9, Dabadie. Wi, nimewo 9, se François Sylvain. Le numéro 10, inspecteur général Peyo Smith Joseph. Inspecteur général Peyo Smith Joseph. Kòman Peyo a ekri? Peyo, P-E-Y-O. Peyo Smith Joseph. Joseph. Numéro 11, inspecteur général Frédéric Leconte. Kilè pou rive yo menm? Vous dites, Excellence? Sa vle di tout moun sa yo ap la a 10 è, pa vre? A 10 è, sipozeman. Frédéric Leconte. Wi. Nimewo 12. Ensuite. Inspecteur général Marie-Louise Gauthier. Nimewo 13. Nimewo 13, se Claude Veillard. Nimewo 13, Claude Veillard. Claude Veillard. Wi. Nimewo 13. Nimewo 14, Agronome Louis Buteau. Louis Buteau. Nimewo 15, Alexis Dolph. Dolph s'écrit D-O-L-P-H. Alexis Dolph. Alexis kisa? Dolph, D-O-L-P-H. Dolph. Ok. Nimewo 16, Périclès Isket. Isket s'écrit I-S-K-E-T. I-S-K-E-T. Périclès Isket. I-S-K-E-T. Ok. Wi. Nimewo 17, Pierre-Paul Février. Pierre-Paul ki? Février, Février, comme le mois février. Ok. Pierre-Paul Février. Ok. 18. 18, Ginève Roosevelt. Ginève, kòman ekri? Ginève, J, sa s'écrit G-I-N-E-V. G-I-N-E-V. Ginève Roose. Roosevelt. R-O-O-S-E-V-E-L-T. Roosevelt. Alo? Alo, alo? Oui, je suis là. 19. Ouais. Maintenant, 19, c'est Dabrésil Ronald. Donc, c'est sûr que c'est famille Dabrésil président. Dabrésil Ronald. Dabrésil Ronald. Numéro 20, Brutus Loubert. Brutus Loubert. Brutus Loubert. Loubert. Numéro 21, Dabrésil Romain. Sa tout fanmi misye, misye vini? Bon, à ce qu'il paraît. Sa, se misye k ap prezidan, misye se yon jij kou kasasyon, se li k ap prezidan a 22. 22, Saint-Imé Chantal. Saint-Imé Chantal. Ok, ensuite. 23, Révérend Père Marc-Henri Siméon. Révérend Père Marc-Henri Siméon. 24, Révérend Père wi, Révérend Père Edwin Saint-Louis. Révérend Père Edwin Saint-Louis. 25, représentant des grands corps diplomatiques, c'est ce qui était flou. Paske sa se te endefini. Mentnan, lè m rele misye, li fè m konprann ke se le nonce apostolique, plis lanbasad, lanbasadè oubyen lanbasadris, je ne sais pas, des États-Unis d'Amérique. Ok, l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique. Ensuite, l'ambassade du Mexique. L'ambassadeur du Mexique. Ensuite, l'ambassadeur de l'Argentine. Ok, ou di m anbasadè Meksik. Mexique, Argentine. Alo? Argentine, apre Argentine. USA, Mexique, Argentine. E nonce apostolique? Ankò. Nonce apostolique, Vatican. Wi, Vatican. Ok, sa sèlman, se sa l te di m. Epi kounye a mwen di l, men e Lafrans e ot, li di ke se pa anbasadè yo k ap vini, men de préférence des représentants. Donk pou se peyi, se anbasadè lan menm, men pou lèzòt peyi, ce sont des représentants ke Lafrans e le Canada ap voye. Trè byen. Mentnan, se mentnan ke je me suis rendu compte ke li fè koreksyon. Alo? Alo? Prezantman, pandan m ap pale avèk ou la, li fenk ekri m la, li fè yon koreksyon la. Li fenk ekri m pou l fè yon koreksyon. Vous vous rappelez que 5 et 6, c'était le même nom? C'était juge de cassation, Maître James Jean, epi juge de paix, Maître James Jean. Kounye a li fenk voye koreksyon pou mwen, li di m ke juge de cassation Franzy Philémon, au lieu de James Jean. Franzy Philémon. Wi, Franzy Philémon, dans le numéro 5. Donc, ce serait numéro 5, juge de cassation, Maître Franzy Philémon, et numéro 6, juge de paix, Maître James Jean. Alo, alo? Alo? Wi. Wi. Wi, donk se Franzy Philémon nan numéro 6. Franzy Philémon, James Jean. Wi. Donk, an fèt, se sa. Et il insiste pour que dès ce soir ke mwen voye ant 25 a 30 USGPN nan rezidans Petit Bois, misye ensiste anpil. Mwen fè misye konprann klèman ke mwen pa ka deplase USGPN nan san ke le coordonnateur de la sécurité pa okouran. Donk, m ap eseye rantre an kontak ak kòmandan sivil, mwen poko ka jwenn li, se sa m fè l konprann. Ok, mwen fè l konprann ke m poko ka jwenn kòmandan sivil, donk mwen poko ka. Non, di l li menm sa a, se li k pou antre an. Alo? Wi, vous dites, Excellence? Non, men, ou di l ou poko ka antre an kontak ak kòmandan sivil, pa vre? Exactement, paske ce qui arrive, c'est que kòmandan sivil li menm, li tèlman pa vle pale avèk yo, paske konnen misye yon ti jan panike, misye pè dosye sa a. Donk, li pa pale avèk yo. Men paske kounye a la, ou konn sa pou fè, pou ka fè, nou nan Petit Bois, n ap voye yon, nou bezwen voye yon eklerè la mwen. Sa vle di fò m genyen, e voye telefòn yo mwen, pou m gade, pou m voye tcheke. Nimewo sa yo, Petit Bois pale a, sa vle di ki kote li ye dèyè do anbasad la? Bon, li di m ke se nan dèyè do anbasad la ke li ye, men fò m di w ke moun sa yo, ok, yo pa an Ayiti paske se de telefòn lòt bò ke yo ye. Donk, non, men dam nan di se, men se sof, non, men se sof Gauthier a, ok, e, kòman l rele ankò a, m bliye non l, wi, Gauthier, antouka. Se sof Gauthier ki nan Petit Bois. Bon, m ka ba w nimewo telefòn Gauthier kounye a pou w ka verifye l, si w vle. Marie-Lise Gauthier. Ban m nimewo ankò. Ban m ba w nimewo Marie-Lise Gauthier kounye a, Excellence. Donnez-moi quelques secondes, m ap pran l kounye a. Marie-Louise Gauthier, son numéro est le 37 36 38 93. 37 36. 37 38. Non, 36, 36. Twazyèm, setyèm, twazyèm, sizyèm, twazyèm, uityèm, nevyèm, twazyèm. Ou di m twazyèm, setyèm. Twazyèm, sizyèm, twazyèm, uityèm. Twazyèm, sizyèm. Twazyèm, uityèm. E nevyèm, twazyèm. Alo? Enstalasyon, enstalasyon. Non, men. Tounen nan maten vè 10 è, li p ap bon, en? Non, ekout, pou afè sa, sa pa depann de nou menm. Ban m di w, mwen menm se sekirite m jere. Ok, ou konn sa k fè m. Ok, ok, men sa, men sa, men sa fòmèl. Moun k ap la, se anbasadè ameriken an k ap la nan aprèmidi, aprè enstalasyon pou l reyini a prezidan an. Ok. L ap la nan aprèmidi, nan aprèmidi, aswè, l ap fè tout yon bon, bon seyans travay avè l. E moun k ap la yo nan kò diplomatik lan, w ap jwenn nons apostolik lan, w ap jwenn anbasadè ajanten, w ap jwenn Espay ansanm avèk Itali. Ok, paske men pou kisa m poze w kesyon sa, mwen byen kontan ke w vin sou sa avè m, se ke jisteman, enspektè jeneral Gauthier, ok, te voye yon lis pou mwen, e nan lis la, ok, dènye pwen nan lis lan, se te le grand corps diplomatique. Mentnan, pou mwen, se nan li pa defini non. Li pa defini poutèt kisa? Paske m pral di w pou kisa pwoblèm nan, se ke nenpòt ki machin, wè, nenpòt ki machin kò diplomatik ki parèt nan antre palè a, a je pral ouvè pou li. Donk, se sa k fè li ta bon ke mwen konn ki yè. Ok, m ap tande w. Ebyen, rete tann mwen, ban m pran plim on papye. Ban m pran plim on papye, tann mwen. Ok, ban m ba w, ok, ban m ba w. Ok, ban m yon ti moman. Anbasadris amerikèn nan. Non, non, talè, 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 y ap pote plim mwen la. Ok, ou mèt fè sa. E, monchè, gon prim chèf la kite pou ou, epi misye di m tou, e pou yo fè w komisè divizyonè, pou ou tou al travay nan anbasad. Bon, non, se ta komisè prensipal, paske se minisipal mwen ye, donk se se prensipal. Ok, komisè prensipal pou tou voye w nan anbasad. Misye di mwen se anbasad, anbasad Washington pou l voye w. Se sa l di m. Wè bon. E l bay prezidan lòd, prezidan gen lòd sa tou wi. Menm kote l fin enstale a, e pou l rele DG a pou l fè yo ba w pwomosyon an epi tou voye w ale. Ok? Ya. Ok, bon. Se sa k regle. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, sa m. Fò w tou gentan gen nèg k ap ranplase w la, fò e ou pou bay li, l di, moun konfyans ou. Pa enkyete w. Tande sa l di? San pwoblèm. Misye di m se nèg pa l ou ye, lè w vle tounen nan peyi a, l ap fè w tounen. Ok. So, san pwoblèm. One step at a time. So, ann planifye demen an pito, pou mwen se li ki enpòtan pou le moman, epi answit, nan semèn nan, n ap fè rès la. Donk, ki vle di ke anbasad ameriken. Ok, anbasad ameriken. Amerikèn. Answit? Anbasad Espay. Espay. Meksik, Ajantin. Meksik. Ajantin e Itali. Ajantin, yon ti moman, wi. E Itali. Itali. Ok. E moun sa yo? Moun sa yo, y ap tann seremoni an fin fèt, yo menm pou yo vini, pou y al nan reyinyon avèk prezidan an. Kanada, Frans pa la. Non, yo pa vini yo menm. Yo pa voye, y ap voye yon reprezantan yo te di. Ok. Al nan reyinyon a prezidan an lendi. Trè byen. Ok. Men sa k enpòtan pou nou, se ameriken an, se li menm. Se li ki fòs nou. Se avè l nou mache. Trè byen. Ok. Ben ok. Ok. E ok. Donk, m pale yon senatè de ou tou, misye kontan. San, trè byen, mèsi. Men, e si, donk, ce serait demain 10 heures du matin. Demen 10 è di maten, ou mèt voye yon ti bis vin chèche delegasyon anwo a. N ap fè yo tout sòti yon sèl kote. Trè byen. Trè byen. Ou mèt tou mete fanfa yo sou pye. Wi, bon, sa se, bon, sa se klè. E prezidan, e prezidan, kote misye ye kounye a? Kote prezidan ye kounye a? Ou gen enfòmasyon kote li ye aktyèlman? Aktyèlman, li sou wout pou lakay li. Ok. E men sa w ap fè, apre sa, nou menm, n ap retire l lakay li, n ap mete l nan rezidans lan. Wi, nan Peti Bwa. W ap mete l nan Peti Bwa, ok? Wi, klè. M ap konn Peti Bwa aswè a, paske jan m te eksplike w lan. Ou mèt tou moute, ou mèt tou moute, ale, w ap wè doktè a, epi w ap vizite andwa a, w ap gade tout andwa nèt, epi a tout ajan yo, w ap poste yo. Byen si, byen si. Se yon bagay ke m ap fè jis lè. Yo pral moutre w depo kot manje a ye. M gentan pran restoran an tou wi, restoran an la pou yo ba yo manje jiska la nouvèl òd. Ok, trè byen. Ok. Ok. Men ou menm w ap la tou, non? Non, non, ou p ap wè m la. Ou konn ki lè w ap wè m? W ap wè m lendi swa. Ok, lendi swa. Jedi swa. E w ap wè Whitman tou, Whitman ap antre tou. Ok, trè byen. Ok, w ap wè Whitman lendi swa ansanm avèk anbasadris lan e mwen menm tou. Ok. Ok, mentnan, yn segond, mentnan, ou konnen ke kòm mwen plis pale avè w ke Whitman, ok, e gen de kesyon, e gen de kesyon ke mwen poze kòmandan Gauthier e malerezman, li di m ke se a, li pa ka ban m sa avè w pou m pale yo. Mentnan, yn segond, a 10 è di maten, si kisa ki sitiyasyon prezidan Jovenel Moïse? Sa m ap fè avè l, kisa sitiyasyon, kisa ki sitiyasyon prezidan Jovenel? Non, l ap nan rezidans lan jiskaske Whitman vini, y ap tou pati avè l nan delegasyon diplomasi a ki gen pou antre a. Lendi. Lendi, ok, yn segond, men mentnan, kiyès k ap chaje l de met prezidan okouran ke li prale nan, èske se de fòs, èske gen de moun k ap vin negosye avè l, kijan? Non, l ap nan rezidans lan, li gen depa volontè l ap, li gen depa volontè l ap siyen ki gen kòb, ki gen afè kòb pou yo ba li. Ou tande? Trè byen. Dokiman yo la, yo nan Peti Bwa pou yo siyen. Ok, trè byen. Men kounye a, non, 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 men atann yn segonn. M pral ba w yon egzanp trè klè. Mwen ba w yon ka de figi. Paske ou konnen ke se yon gad mwen, mwen renmen gen bagay yo de manyè trè klè, ok, e presi, konsi. Presi. Prezidan ap lakay li, admettons demen vè 9, 10 è di maten, li lakay li. Kounye a, èske se mwen ki pral chèche l lakay li? Kisa m pral di l? Ki dokiman k ap gen nan men m? Kijan sa ap fèt? Operasyon ki fè l kite lakay li a Peti Bwa, kijan l ap jere? A Peti Bwa, lè mesye yo deplase y al fè enstalasyon an, y ap gen yon manda ki nan men l, ki nan men w, yon manda lajistis ki nan men w, manda a la. Y ap remèt ou manda a nan men, w ap fè l konnen ke se lajistis ki fè travay li, ou egzekite l, e pa lòd blan ou fini. Ok, kounye a, kote m ap jwenn manda sa a? Kounye a w ap di ou gen lòd pou mete li nan rezidans lan, w ap pral depoze l nan rezidans lan. Ok, men kounye a, kote m ap jwenn manda a? Kòman? Kote m ap jwenn manda a? Alo? Alo, alo? Alo? Yes. Kote m ap jwenn manda a? M pa tande sa w di a non. Manda a, manda a, kote m ap jwenn li? Manda a nan men Beauvoir, nan men mèt Mario Beauvoir. Manda a la wi, m fè tout frè m. Li nan men Beauvoir wi. W ap gen l nan men w. M ap jwenn li demen maten. Demen maten w ap gen l nan men w bonè, nan enstalasyon anba a, nan palè, w ap tou gen l, y ap tou desann avè l. Trè byen. Ok. Tout bagay diskat, e vè 9 è, vè 9 è pou pa fè m al dòmi bonè non. Non, pa enkyete w, vè 9 è pou ou. 9 è won? Enben m ap di yo sa, babay. Ok, trè byen. Babay, m ap tann ou. Ok, trè byen.